Mesye, sa e pa Titine? Jan m pa t vle m te kwaze avèk fi sa. Dekilakèl mwen, m p ap retounen pou li non. Oh! Se pa Nayou sa? De jwenn de kontre. Li fin achte bagay moun yo nan katye a, l tou depeyize, jodi a m pral jwenn avè l. Ou fin achte bagay moun yo sou katye a, epi se mwen vwazinaj yo ap mande pou ou, ou pral peye afè moun yo wi. Lè m t achte a e mwen avè w ki te gobe. Kòman mwen avè w ki te gobe yo a, ou menm ki konn gobe a vin di sa. Konsa w depeyize, franchman pito se pou yon chyen m te rann sèvis lan, lè l te wè m li pa t ap jape m. Ou fin achte bagay moun yo sou katye a kredi, se mwen tout vwazinaj ap rele pou m vin peye dèt pou ou, e konsa w te chyen moun. Lè bagay yo t achte ki bò yo te bouyi? Se pa ou menm ki t achte w ap vin mande m ki bò yo te bouyi a. Ki bò yo te bouyi? M resevwa w ap de men lakay mwen, m ap ba w manje, m ap ba w bwè, epi kòm rekonpans, w al fè kredi nan tout vwazinaj yo. Ou panse se mwen k pral peye pou ou? Kòman pa t timoun pou te rete avè m nan? Franchman, se pito se pou yon chyen m te fè sa wi. Jiskaprezan w ka toujou fè l. Fè l pou yon chyen. Epi si w wè sa w ap peye bagay yo wi. M p ap manje lajan chango, m p ap peye lajan chango. Kote w wè m ye la? E fò w peye yo. Kounye a w panse ti 1000 goud ka fè m kite 5000 Enben se ou k konnen, kounye a kèk a vye nèg nou te ede a gitan ye la wi. Ou egri cheri, ou egri. Poukisa m ta egri la? Epi m pa wè sa pou m te egri a la non. Kòman w wè? Demwazèl ban m pase tande. Kòman pou m ba w pase a? M ap pran pou al peye bagay moun yo kredi. M p ap manje lajan chango, m p ap peye lajan chango m di w. Ou menm kiyès ankò? Eskize. Titine ban m pase. Kòman pou m ba w pase a? Jan w vle a w ap ban m pase. Ebyen w ap vin fè m ba w pase. Titine eskize. M ap jwenn avè w, bann fo chyen moun. Nèg la a mete w deyò m konnen w pa konn ret avèk nèg. Fo chyen moun. Ou egri. Fo chyen moun. Oh, sa e pa Ruth? Bonswa Tati. Bonswa, kijan w ye? Mwen byen Tati, kote w ale? Ah, ou konnen pitit, n ap bat lari a. Tati, m pa tande sa. Ah, ah, ou di sa w ap di a. E kibò w prale la ak solèy cho sa? Nan mache m prale. Ah, ok. Ou konnen m toujou gen zen pou ou. Enben, di m ti zen an non, m prese, ou konnen m nan. Oh, Tati, fanm sa nou wè gen nan kay sa. Fanm ki sot Pòtoprens sa Tati. Sa l fè ou menm? E mirak. Fanm sa pa konn fè anyen. Oh! Li pa konn fè manje. Bon sa k pi bèl la, li fè yon ze. Otrefwa, se pou moun tansyon yo desann ba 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 pou yo pran. Tèlman ze a sale. Konn tande ze a sale. Enben. E sa k pi bèl la ankò, li fè yon diri. Li pat, li kri, li boule. Twa pèn alafwa, Tati. Twa ze. Enben sa m konprann de ze a, genlè se dlo lanmè a li te pran li vide nan ze a. Pi mal, lasalin li ta gen Tati. Epi men w di l pa ka kuit? Bon fi ap dòmi sou fatra, se a mwen ki bale pou li pa. Bon, maten an pandan m ap sòti, so, m frape pi dwèt mwen, so, m pa t pretan ke se ou m ta pral kwaze jodi a kòm sipriz. Pandan se tan m pa t konnen si te isit. Depi kilè w vin la? So, m gen anviwon 2 mwa depi m sòti. Oh! Wè. Mwen m ap sou 2 mwa edmi. 2 mwa edmi, so. M panse ke limit de dat la, m pa kwè l te vrèman ekate paske so gen 2 mwa edmi. So, bon, dèyè a ou konn jan sa ye deja, so, dezòd ap plede, ap bèdè fè, m vin fè yon pase yon ti tan la, aprè pou m ka tounen. Mwen m tounen an, m pa kwè l nan plan m ankò non. Deja dèyè a, m deja pa t ap byen viv. Men kounya la pitit m vini, m gon mari. Pou m byen di w pitit, m te vin se kay zanmi m nan m te ye. Ou konn Titine. Se lakay li m te fè l desann. M vin rankontre yon nèg. Nèg sa tèlman ap fou pou mwen pitit. Cheri, yon bagay m te dwe pale avèk ou depi kèk tan. Sa l ye? Sou tout desizyon m ap pran legliz la, m toujou vle ke ou okouran de yo. Wi, se bon sa. Paske gen yon pakèt jèn legliz la ki nan fònikasyon, e nou ta dwe pran desizyon kont yo. Kòm kwa desizyon, kòm si la èske se yon sòt de sanksyon w ap ba yo, tout sa. Bien sûr! Paske nou pa ka kite jèn yo kraze legliz la nan men nou. Bon, m pa t vle wè sanksyon donk mieux vaut nou te rele yo, nou te pale ansanm avèk yo. Men gen nan m pale avèk yo, nou pale avèk yo deja. Nou rele yo nan komite, nou diskite sou sa avèk yo deja. E yo fè m konnen gen jèn legliz la ki plase. Ou pa okouran de sa? Non, gen bagay m prèske pa fokis. Ou pa ale nan gwoup dam nan de nos jours? M gen bon ti tan. Paske se la tout zen legliz la brase. Vrèman? Wi. Ebyen m pa okouran de sa non, gen lè yo fè yo lè m pa la. Sa ka rive. Men kèlkeswa lè kondisyon, fò n pran desizyon nan bagay sa. Pou moun nan pran menm. Kisa w deside? Paske m toujou vle ke ou ban m yon konsèy. Bon, èske se pa yon fwa ou pale ansanm avèk moun nan deja, avèk yo deja? Wi, gen nan yo se yon fwa, men gen nan yo se plizyè fwa sa. Men m kwè sa plizyè fwa yo, ou ka pran yon desizyon, men sa ou fenk pale avèk yo, m pa rezon pou pran desizyon. Paske lè ou fin pale avèk moun nan, li pap chanje donk. Men, se ti pa pa ti pa, lè fini, moun nan ap vin chanje. Lè fini, moun ki gen konsyans lan, moun ki dakò sa l ap fè a li pa bon. Bon, m konprann ou cheri, paske e si pat konsyans nou te gen, gen bagay. Nèg la li gen kay, pou m byen di w m ale lakay li, menm a rad m pa ale. M jwenn tout sa m gen bezwen. Sa vle di ke m panse ou wè se vi dèyè an ki te koz ou t ap viv jan w t ap viv lan. Men m panse ke si w te vin nan, m ka di ou vin nan lòt zòn, nan lòt vil, m panse ou te ka chanje sa. Chanje kisa? Ou ka ap ri m. Ou konnen deja bòs vann zouti pa bliye meti. Ok? Deja menm mwen menm nan. Sa vle di ke si ou still pa chanje, sa vle di menm, menm. Dayè menm m pa lajan ameriken m pa gen chanje m pral chanje, m pa ameriken ok. Sa vle di menm jan n te ye dèyè an, n ap still toujou menm jan. Oh, pou m byen di w, nèg sa tèlman jalou, m poko konn si n ap menm jan. Men m ap ba w nimewo m, nenpòt lè m jwenn yon ti tan, paske se sipèvizè li ye nan travay ke li ye an, depi l ale, m ap fè w konnen. Li gon ti nyès li nan kay la, men ti nyès la pa twò oke ansanm avè l. Depi m jwenn yon 500 goud li, nou pa gen pwoblèm. Antouka, ou konn sa deja, m pa gen pwoblèm. Dayè m konn kijan vi an ye deja, m konn game nan. Sa vle di, depi m wè ke ou ban m check up la, so m ap just bèdè rive sou ou. Ok. Bon, w ka rele m, paske se menm nimewo a m gen. M pa konn si w te sove tou. Menm nimewo a m gen tou. Menm nimewo a m gen sove. Depi w pa rele m, m ap rele w. Mwen dakò. Dakò cheri. M te kontan wè w menm. Mwen menm tou bebe. Ta sanble men, moto la vin tankou yon likid, sa vle di, nan nenpòt Ah, ou pa t se ou menm. M santi ke jan m wè moun medam Senlwi yo bèl la, moto la just transfòme an moun Senlwi. Ou konn sa deja cheri. Moto ogmante menn. Ah dakò bebe, n ap tande. M ap rele w. Dakò. Ok. M panse ke lè m te vin Senlwi se mal viv m ta pral mal viv. Sa vle di, nan menm tan ke m te vin Senlwi di Nò lan, Nayou deplase ansanm avè m. Sa vle di kidonk, sou la, ou pral fè bagay. Menm bagay lan, e mwen l ye. Eskize rapi, men. Bon, epi? Poukisa n ap bay jèn yo sanksyon an? Bon, ou konnen se yon prensip ke li ye. Si jèn nan fè yon bagay ki pa bon, nou oblije sanksyone l. Men, poukisa lè w te jèn, ou pa t konn fè lè sa yo? Bon. Cheri, depi kòman sa debòde nan kay la? Se sa mwen. Gen de kesyon Levi ap vin poze moun kounye a. Tèt chaje pou Levi. Ki bagay tip de kesyon sa w poze li pou? Non, paske jèn yo gen peryòd pou yo fè. Dakò? Wi, men mwen menm antanke pastè legliz la, m dwe aji an fonksyon de sa m gen kòm pwovizyon nan ministè mwen. Epi tou Levi, pastè legliz la te konn pran, li te konn pran kondisyon e pinisyon kont li menm tou. Bon, evidaman Levi, sa madanm mwen di la, sa manman w di la, se evidaman sa, paske lè m te nan laj sa, yo te konn pran de sanksyon kont mwen. Ou panse ke si m pa pran sanksyon kont jèn yo, peyi sa ka kraze. Men, li t ap pi mye ou te pale avè yo anvan petèt. Bon, m panse ke nou pale ansanm ak yo deja, gason m. Donk, m panse ke, men, dènye desizyon nou rete pou nou pran, se sanksyone yo, nou pa gen lechwa nan ka sa. Bon, m ka konprann sa w ap eksplike m nan, men m vrèman dezole, parèt ke n ap oblije pran sanksyon kont jèn ki merite pran sanksyon. E pa tout jèn ki ap pran sanksyon. Epi tou, gen nan yo, depi yo aprann ke on jèn, li ap fè sa, yo pa di l anyen. Kounye a lòt yo tou, yo pral tou pran pye. M swete w konprann sa, pitit gason mwen. Sa fè m toujou ap priye Bondye pou ke yo pa tonbe nan jan de sitiyasyon sa yo, paske li vrèman deranjan pafwa pou legliz la. Ok. M swete w konprann, m swete w konprann mwen, Levi. Wè. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen dakò. E kounye a sa n pral fè? Cheri, Levi ap ba nou deran nan kay la. Anpil. Bon, paske n ap gade an ki pou n ka fè yon rankont ak jèn yo ankò yon lòt fwa. An sousi pou n kapab jwenn yon solisyon a pwoblèm sa ki poze. Donk jèn ki kapab mare nou, nou kapab. Wi. W ap travay, ou pa ka wè pou kisa w ap travay. M sot travay, m bezwen manje, m pa ka jwenn manje. Poutan m kite manje nan kay. Li gen lajan anba zorye fi a, li pran kòb li, li rafè, li pa ka jwenn lajan pou l fè bagay pou manje. Wi, m t ap chèche pwoblèm, m jwenn pwoblèm. Nayou! Nayou! Ok. M konn kote m ap pran w. Pwoblèm sa pral fini. M gen tout rezon m. M konn kot m ap pran w. A m konnen Leo Messi sa pa nan rans menm. M konn kot m ap pran w, m ap jwenn bout a w. Bon, nan chanm tonton m nan menm, sa k pase, sa mèt chanm sèl pou tonton ye. Nan ti m ap vin poze m. Sa pa.